ki konplike anpil. Èske n konnen ke moun nou tande yon kantite de lidè politik di yo pral amnistye yo, e y ap mande pou amnistye yo, yo gon jan y ap avili nèg sa yo, se grav. Paske sa m rele avili? Chak lè, pa egzanp, yon bandi vini, epi li montre w ki kapasite de destriksyon ke l genyen. L ap detwi, l ap touye. Chak lè yon bandi vini, yon teworis vini, li montre w, pa egzanp, anndan yon kay, lajan, pil kès lajan, bagay konsa. Lanmò 100 jou, gon yon zo reken blan, li desann, l avèk yon kantite lajan, l ap distribiye bay moun, moun yo ap rele, men wa, men wa, etsetera. Men tande. Men chak lè ou wè imaj sa a e ke ou gon grenn bagay ke w di, ke w di ou pral amnistye moun sa yo, men se dlo w mete lan moulen yo. Paske nèg la konnen ke, a, monchè, bon la, monchè, pa gen pwoblèm, enpinite total, amnisti kòrèk, donk, bon, m ap kontinye frape, etsetera. Lè w gade w wè nèg la vini, l kase yon kantite de bank, kantite de sikisal de bank, epi l konnen de tout fason, moun ki ap pale pou yo pran pouvwa, yo di w se, yo pral amnistye yo, anyen p ap rive yo. Men sa pou nèg la pè la? Anyen. Men lè sa se avili l avili moun ki di sa yo wi. Ou konprann? Ann ta di yo ta di a yo pral amnistye nèg la, epi li fè, li gade yon pwofil ba, li fè yon rale kò l, li, ou konprann? Li fè yon poze. Non. Non. Li pa enterese avèk sa. Li pa enterese avèk afè poze a. E okontrè l ap kontinye frape. Gen youn mwen wè ki gen yon videyo l pibliye, kote gen yon ti bebe, misye depoze l sou yon kantite lajan, e yo idantifye lajan sa yo kòm lajan dè bank, dè sikisal de bank ke yo te kase. Alò la, li vin fè kisa sou sosyete a, sou le plan ekonomik? N ap fonksyone anndan yon sosyete kote ekonomi an te deja anemye. Jodi a, se lenfòmèl total k ap mache Ayiti. Jodi a, si w al labank, sa m ap di a valab pou Jakmèl, li valab pou Okay, li valab pou Jeremi, pwobableman li valab pou yon pakèt lòt kote anndan peyi a. E 25 mil goud wi yo ba w labank. E 25 mil goud wi yo ba w. Tout moun ou wè ki nan yon liy k ap pral labank, e dèyè 25 mil goud maksimòm li prale. Oke. Ou voye 100 mil goud ba yon enstitisyon oubyen ba yon patikilye labank. E pandan 4 jou wi l ap jwenn li. Sou anbago a te gen yon bagay konsa, men e pandan 4 jou wi li jwenn li a 25 mil goud wi. Si w gen yon gwo kontak nan bank lan, oubyen a direktè a, etsetera, ou ka jwenn yon bagay anplis. Men aprè sa pa gen bagay konsa menm non. Oke? Dola menm, dola se 50 dola, 100 dola, gen de kote yo bay 100, gen de kote se 50 dola yo bay. Gen mezon transfè ki pa ba w plis ke 50 dola non. Anplis de sa, an goud. Anplis de sa, an goud. Oke? Se yon ekonomi k kanpe. Non, se yon ekonomi k kanpe. W ap òganize yon aktivite. Ann di w ap òganize yon aktivite pou yon enstitisyon. Moun nan di l bezwen reyini 60 moun. Li bezwen reyini 60 moun, ann di pandan 3 jou. Men, ou dakò, pou ba l manje, ou gen yon kantite de bagay pou achte. Fò achte fruits de mer, fò achte kabrit, kochon, bèf, etsetera. Men bagay sa yo, kote w ap jwenn yo? E nan mache, wi. E nan mache, wi. Ou pral achte yo, a leksepsyon de fruits de mer la. Plis ou bezwen pil lòt bagay yo, tout pwodui alimantè yo, etsetera. Men e nan mache ou pral achte yo. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di fò w mache ak kach ou. Fò w mache ak kach ou. Sa vle di ke ann di òganizasyon an peye w pou aktivite a. Men li peye w, kijan li peye w? Li peye w pa chèk oubyen l fè yon virman pou ou, pa vre? Ok, kote w pral jwenn lajan kounye a pou w fè depans yo? Piske labank pa ka ba ou l. Labank pa ka ba ou l. Kijan pou labank jwenn lajan? Labank jwenn lajan yon sèl fason, sa di se moun ki vin fè depo. Moun pa fè depo ankò labank. Mande komèsan yo, komèsan pa fè depo labank non. Non. Komèsan pa fè depo labank. Gen de direktè de bank. Se sipliye y ap sipliye de komèsan, wi, pou vin fè depo. Ra moun ki fè depo labank, se moun ki gen ponp gazolin yo, wi. Piske yo rantre anpil kach chak jou. Men apre sa, komèsan an kenbe kòb li. Li kenbe kach li. Li kenbe kach li pou plizyè rezon. Premyè rezon an, se ke si l depoze l, li p ap jwenn li apre sa. Men poukisa pou l al nan pwoblèm avèk bank lan, pou l al nan chèche sesi, li pa fè sa. Li kenbe kòb li. Donk, otomatikman, pa gen depo. Bank lan pa gen lajan. Dezyèmman, sou afè dola a. M ap gade yon reyalite nan dola a. Labank afiche 132, 133. Ok? Goud pou yon dola. Men, se sa m ap di nou, ekonomi an se yon blòf li ye. Jodi an, pa gen presyon sou dola a, pratikman. Poukisa? Paske, dans un certain sens, moun pa vwayaje pase sa, pa gen vòl pase sa. Donk, gon presyon ki pa fèt sou dola a. Ou gen ayewopò ki fèmen, ou gen pò ki fèmen. Donk, kèlke pa, dola pa gen gwo presyon k ap fèt sou li. Men gen moun ki bezwen li. Moun ki ap pase pa Sendomeng, moun k ap pral Panama, etsetera, se an kach y al achte. Enben rezilta, tout 132 ou wè li afiche labank 133. Si w bezwen, ann di w bezwen 10 000 dola ameriken. Men, ou konnen ke ou p ap menm ka adrese labank pou labank ta jere w 10 000 dola. Amwen ke w gen yon gwo tèt kontak ki negosye, etsetera. E lè sa a, jan w wè w pral fè l nan enfòmèl la, se konsa labank lan ap fè l. Sa w wè l afiche kòm to, taux d'achat, taux de vente lan, lè l pral negosye avè w, li diskite avè w, men kisa m ka ba ou, men a ki pri, men a sesi sela. Menm jan avèk komèsan an ki gen dola, pa egzanp. Lè komèsan an gen dola, li diskite avè w, epi ou rele l, ou di l, monchè, monchè, m gon ijans la, m bezwen 10 000 dola, man. Epi l di w, enben, pa gen pwoblèm non, m ka fè w jwenn li wi la a 150. Moun nan di, oh, kòman 150? E 132 wi, 132, 133 wi, li afiche. Enben, ou konn sa komèsan ap reponn ou? Enben, monchè, pa gen pwoblèm. Okontrè, ou ta ka rann mwen yon sèvis wi. E m ap bezwen w 20 000 dola achte. E w a fè m konnen lè w fin pran pa w la. Epi w rakwoche. Komèsan ap rakwoche wi. Men, lè moun nan rerele, l ap di, non, non, se sa m t ap di. L di, non, kòm ou di m ke se 132, 133 l ye, mwen di w, kòm ou gon kote ou pral jwenn li a 133 a, okontrè, lè w fin pran pa w la, fè m konnen mwen m ap al chèche yon bagay la. Men, komèsan konnen e nan tenten l pase w. Men ou menm tou ou konnen e nan tenten w pase tèt ou. Paske sa k afiche a, se jis yon bagay ki afiche, se yon afich. Men l pa reyèl. Moun ki ka enpoze to a, se moun ki gen lajan pou vann nan, peryòd. E otomatikman ke w bezwen l, ou p ap fè bak devan sa yo mande w la. Yo mande w 150, w ap bay 150 lan. Yo mande w 140, w ap bay 140 lan. Depi w bezwen l, ou pa pral nan gade, oh, monchè, ou tiye m. Bagay la, ou tiye m anpil, wi, brother, e 133 mwen. Patwon, yo p ap menm fè deba avè w. Èske w konn nèg la se kanbis li ye? Li pa kanbis. Ou esplike l yon pwoblèm, li di w li gen sa. E menm jan w gen yon machin w ap vann. Ant lè yon moun vin mande w, èske w ap vann machin sa, m ta renmen achte l, avèk lè w mete a vann sou li, e de bagay diferan. Si w gen machin ou lakay ou, yon moun vin mande w achte l, enben, lè sa a, enben, ou ka mande pri w vle. Ou pa t mete a vann sou li. Men otomatikman ou mete a vann sou li, moun nan pral ba w pri. Moun nan di, monchè, m ta renmen 12 000 dola pou li wi la. Nou mande 12 000 dola pou li. Epi ou di, a, monchè, m ap ba w 8 pou li. Li p ap bon non, fè l 10. Lè sa w negosye. Men si se ou k vin mande moun nan, monchè, ti machin sa m wè l, m wè l la menn, m pa konnen non, mèt li pa ta enterese vann mwen l. A, monchè, sa pral depann si w vle ofri m. Ofri m yon kòb pou l. Lè sa di, non, konbyen ou panse l ka vann? Non, ofri m yon kòb. Men ane l, li 2000 konbyen, li gen mileyaj tan, that's it. Men ni, men ane l, men mileyaj li. Ok? Kòman ou ta ka bay pou li? Epi moun nan ofri w kòb. Gen de moun k ap kite kòb la ale. Men gen de moun k ap fè kòb la. Maten an m diskite avèk yon zanmi e ki pa dakò avè m pou yon desizyon ke m pran. M pran desizyon an pou dè rezon trè emosyonèl e pou dè rezon santimantal. Men misye li menm, li kwè ke l t ap pran lòt opsyon an pou dè rezon pratik e dè rezon rasyonèl, dè rezon tout sa w vle. Men, èske n konnen ke gen de moun ki gen dwa gen yon ti machin? M ap ban nou egzanp machin, pa egzanp. Èske n konnen gen dwa gen yon moun ki gen yon ti machin ki la depi dè e dè zane nan lakou a? Gen yon moun ki mande l achte l, li pa vann li l, paske gen yon chaj emosyonèl ki travèse ant li menm e ti machin nan. Gen dwa se te yon ti apye pi mal, se te premye ti machin li. Chak lè ti machin sa a li wè l nan lakou a, sa raple l efò ke l fè. Sa raple l kote l soti. Sa raple l ki wout li pakouri pou l rive la a. Li santi ke ti machin sa a se yon sous denspirasyon. Pou rezon sa a, l deside l p ap vann li. Kèlkeswa sa w ofri l pou li, l p ap vann li. Men gen moun ki p ap konprann li. Gen moun k ap di, a monchè, bagay la chita la, monchè, l pa itil anyen. Men jisteman, swa w pa konprann, ou pa konprann ki kantite emosyon ki travèse ant nou de a, ant machin nan e ou menm. Èske w konprann? Li pa konprann li. Oke? Men, gen de chwa w fè, gen de moun gen dwa pa konprann li. Manman m, ekout, mwen te deside m pa pral mete manman m viv yon kote pou kont li avèk yon sèvant. M estime ke depi w fè sa, se nan izolman w mete l. Oke? Mete l, li nan yon anviwònman kote ke l ap kwaze a moun, l ap, jiskaske l mouri, l kwaze a moun, l ap kwaze a moun, l ap pale a moun, moun ap pale avè l, moun ap mande l kòman l ye, moun ap vin fè foto avè l, yeah. Li fè de twa jou anplis, m si de sa akoz de sa. Gras a sa. Cristiano Ronaldo, pa egzanp. Yo mande Cristiano, men poukisa, pou mwayen l genyen, l te gen dwa mete manman l, achte yon bèl kay, mete manman l. Non, misye ap viv a manman l. L ap viv a manman l, paske de tout fason, Cristiano gen dwa deside abite nan yon kay kote ke nan menm lakou a, li mete manman l te gen dwa nan menm lakou a, li ba l tout kalite moun ki pou avè l. Ou p ap konprann jwa de viv misye le fèt ke l toujou a manman l, ou p ap konprann sa. Si w pa yon moun ki konn venere manman, ou p ap konprann, ou p ap konprann fenomèn sa yo, ou p ap konprann li. Gen nèg k ap di, a monchè, m pa t ap kite granmoun nan la, monchè. M pa t ap kite granmoun nan la, monchè. A, moun ap pede vin wè w, etsetera. Men, m pa konprann yon fraz konsa, pa egzanp. Men se manman w. Se manman w, se papa w. M pa konnen. Se papa w. Sa vle di ke gen de rezonman w pa menm bezwen fè, jisteman. Men, m pa pral goumen yon moun, chak moun gen eksperyans pa yo. Lè l reyaji konsa, se pa fòseman paske li engra, men se paske petèt gen de bagay ke l pase kòm move moman nan lavi l. M pa konnen. E sa konn rive ke anpil fwa, w jwenn de moun, pa egzanp, ki di w ke, monchè, paran yo te gen mwayen, men paran yo pa t fè pou yo. M konn tande de moun di sa. Men, ou konn poukisa mwen menm mwen pa reyaji sou bagay sa yo? Paske m pa, paran pa la pou l eksplike m kisa k te pase a. Ok? M pa konnen. Petèt ke jan w te vle monte a cheval sou bagay moun yo, moun yo di w yo gen prensip yo. Gen de paran ki di, pa egzanp, si pou m achte yon bagay pou ou ke w bezwen, si m achte yon bisiklèt pou ou, ou lan elemantè 1, si pou m achte yon bisiklèt pou ou lè w pral lan elemantè 2, mwen vle ke w vini avèk mwayèn 7. Paran ka kreye yon challenge avè w. Men kounye a, non sèlman w pa vin avèk mwayèn 7 la, ou double klas la. Kounye a, w toujou vle pou paran w ba w bekàn nan kanmenm. Men, ekout, qui aime bien châtie bien. Men si, pa egzanp, m pa gen done sa a, epi w chita, m ap tann yon sèl son, se yon sèl moun m ap jije, men jijman an p ap byen fèt. Fò m tande toulède son yo. Fò m konnen, èske se rayi papa w oubyen manman w te rayi w konsa, ki fè ke yo pa t ba w bisiklèt la, alòske yo te nan sitiyasyon pou yo achte bisiklèt la pou ou. Ou wè? Donk, se pou sa fòk ou, lè w ap evalye, kèlkeswa sa w ap evalye a, gen yon seri de done si w pa genyen yo, ou pa monte a cheval sou yo. Gen de bagay ki gen dwa, zanmi an esplike m maten an, non, li menm li t ap pran chwa rasyonèl la. Men l p ap, li pa fin metrize laspè emosyonèl. Gen de rapò w ka devlope avèk yon bagay, gon rezon k fè ke w kenbe l. Gon rezon k fè ke w kenbe l. Mwen rankontre avèk Dumarsais Siméus, men Dumarsais Siméus di m, ti valiz li gen anba bra l la la, li genyen l depi 43 zan, li te kite Lestè avè l, li genyen l depi 43 zan, li toujou avè l. Se nonm nan k konnen sa valiz li itil li, se li k konnen sa valiz la pote pou li, se li k konn sa k nan valiz li. Ok men ou menm wap di mesye ala nèg malpwòp mesye mesye oh nèg gen mwayen konsa mesye epi misye gen ti vye valiz sa ou pap konn rapò l devlope a valiz la sa di pa jije l san ke w pa gen done jisteman pa jije l san ke w pa gen done ok donk reyalite ekonomik nap viv la se yon bagay ki tèlman grav. Gen kote w al chèche moncash oubyen natcash, non sèlman w pa jwenn, gen de kote w jwenn yo pa ka ba w plis ke 2500 goud. Ok? Ann pran ka yon moun ki gen kont elaji, li di, a ou mèt mete 50 000 goud sou li, ou mèt mete 100 000 goud la, wi, pa gen pwoblèm. E, epi lè w rive, ou pa gen okenn kote ke yo ka ba w kòb sa a. Men kijan w pral fè biznis nan yon ekonomi konsa? Kounye a, tout pwoblèm gen solisyon. Nan ka sa a, pa egzanp, m t ap eksplike yon zanmi, ou oblije fè yon sakrifis, w ap pral achte kote yo pran chèk, w ap pral achte kote moun nan gen yon kont an bank ke w ka depoze kòb la pou li, osi senp ke sa. Paske w pa gen kach la li menm, an swa. Ou pa genyen l. Paske pou bank lan, pa egzanp, ki Pòtoprens pou l ta voye, piske l nan biwo santral pou l ta voye lajan nan depatman yo, pa gen posibilite. Ou pa ka al riske fougon e pou sa, e ou pa ka itilize avyon, èpòt pa fonksyone. Tout jan ou gen pwoblèm. E lè sa a, m t ap di yon òganizasyon sa maten an, mwen di òganizasyon an, bon mesye, gon bagay senp. Ann di w di m pwosedi ou pa pèmèt ke w peye alavans. Pa gen pwoblèm. Men, ou riske pa fè aktivite a tou wi. Ya. Ou riske pa fè aktivite a. Paske kote moun nan pral jwenn lajan sa a? Dayè, fòk ou peye ala, fòk ou bay sa w ap bay la alavans. Sa se 1. Dezyèmman, fò w bay li bonè. Paske se pandan plizyè fwa moun nan pral chèche li, se kontak li pral miltipliye. E men rezilta jodi a, gon kantite de tranzaksyon ap fè, se lakay yon komèsan dirèkteman pou ale. Ya. Komèsan an li k vin tounen labank lan wi. W al chanje chèk la lakay li. Depi l konnen w, li fè w konfyans, l ap pran chèk la epi l ba w, li ba w, li ba w ti kach l ap ba ou a. Ou wè kijan nou vin fè ekonomi an? Li vin frajilize moun nan. Lè moun konnen ke tout komèsan kenbe kòb yo lakay yo, otomatikman ou ogmante sou ensekirite l wi. Tout jan wi se pwoblèm. Paske sa m eksplike òganizasyon yo, lè w ap fè yon aktivite pa egzanp avèk yon patenè, pwosesis lan se nou toulède k pou fè l bay rezilta. Donk si e sèl mwen k pran risk la pa egzanp, m al goumen pou m jwenn lajan an epi ou menm ou jis chita sèl sa w konnen, oh lè bagay la fini m a voye chèk la, li vin twò fasil. M a retounen sou sa men kòm mwen te deja anonse nou ke gon reyalite ekonomik nou ladan l ki konplike anpil. Èske n konnen ke moun nou tande yon kantite de lidè politik di yo pral amnistye yo e y ap mande pou amnistye yo, yo gon jan y ap avili nèg sa yo, se grav. Paske sa m rele avili? Chak lè pa egzanp yon bandi vini epi li montre w ki kapasite de destriksyon ke l genyen. L ap detwi, l ap touye. Chak lè yon bandi vini, yon teworis vini, li montre w pa egzanp, anndan yon kay, lajan, pil kès lajan, bagay konsa. Lanmò 100 jou, gon yon zo reken blan, li desann, l avèk yon kantite lajan, l ap distribiye ba moun, moun yo ap rele men wa, men wa, etsetera. Men tande. Men chak lè ou wè imaj sa a e ke ou gon grenn bagay ke w di, ke w di ou pral amnistye moun sa yo, men se dlo ou mete lan moulen yo. Paske nèg la konnen ke, ah, monchè, bon la, monchè, pa gen pwoblèm, enpinite total, amnisti kòrèk, donk, bon, m ap kontinye frape, etsetera. Lè w gade ou wè nèg la vini, l kase yon kantite de bank. kantite de sikisal de bank, epi l konnen de tout fason, moun ki ap pale pou yo pran pouvwa, yo di w se, yo pral amnistye yo, anyen p ap rive yo. Men sa pou nèg la pè la? Anyen. Men lè sa se avili l avili moun ki di sa yo wi. Ou konprann? Ann ta di yo ta di a yo pral amnistye nèg la, epi li fè, li gade yon pwofil ba, li fè yon rale kò l, li, ou konprann? Li fè yon poze. Non. Non. Li pa enterese avèk sa. Li pa enterese avèk afè poze a. E okontrè l ap kontinye frape. Gen youn mwen wè ki gen yon videyo l pibliye, kote gen yon ti bebe, misye depoze l sou yon kantite lajan e yo idantifye lajan sa yo kòm lajan dè bank, dè sikisal de bank ke yo te kase. Alò la, li vin fè kisa sou sosyete a sou le plan ekonomik? N ap fonksyone anndan yon sosyete kote ekonomi an te deja anemye. Jodi a, se lenfòmèl total k ap mache Ayiti. Jodi a, si w al labank, sa m ap di a valab pou Jakmèl, li valab pou Okay, li valab pou Jeremi, pwobableman li valab pou yon pakèt lòt kote anndan peyi a. E 25 mil goud wi yo ba w labank. E 25 mil goud wi yo ba w. Tout moun ou wè ki nan yon liy k ap pral labank, e dèyè 25 mil goud maksimòm li prale. Oke. Ou voye 100 mil goud ba yon enstitisyon oubyen ba yon patikilye labank, e pandan 4 jou wi l ap jwenn li. Sou anbago a te gen yon bagay konsa, men e pandan 4 jou wi li jwenn li a 25 mil goud wi. Si w gen yon gwo kontak nan bank lan, oubyen a direktè a, etsetera, ou ka jwenn yon bagay anplis. Men aprè sa pa gen bagay konsa menm non. Oke? Dola menm, dola se 50 dola, 100 dola, gen de kote yo bay 100, gen de kote se 50 dola yo bay. Gen mezon transfè ki pa ba w plis ke 50 dola non. Anplis de sa, an goud. Anplis de sa, an goud. Oke? Se yon ekonomi k kanpe. Non, se yon ekonomi k kanpe. W ap òganize yon aktivite. Ann di w ap òganize yon aktivite pou yon enstitisyon. Moun nan di l bezwen reyini 60 moun. Li bezwen reyini 60 moun, ann di pandan 3 jou. Men, ou dakò, pou ba l manje, ou gen yon kantite de bagay pou achte. Fò w achte fruits de mer, fò w achte kabrit, kochon, bèf, etsetera. Men bagay sa yo, kote w ap jwenn yo? E nan mache wi. E nan mache wi. Ou pral achte yo. A l'exception de fruits de mer la. Plis ou bezwen pil lòt bagay yo, tout pwodui alimantè yo, etsetera. Men e nan mache ou pral achte yo. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di fò w mache ak kach ou. Fò w mache ak kach ou. Sa vle di ke ann di òganizasyon an peye w pou aktivite a. Men li peye w, kijan li peye w? Li peye w pa chèk oubyen l fè yon virman pou ou, pa vre? Ok, kote w pral jwenn lajan kounye a pou w fè depans yo? Piske labank pa ka ba ou l. Labank pa ka ba ou l. Kijan pou labank jwenn lajan? Labank jwenn lajan yon sèl fason, sa di se moun ki vin fè depo. Moun pa fè depo ankò labank. Mande komèsan yo, komèsan pa fè depo labank non. Non. Komèsan pa fè depo labank. Gen de direktè de bank, se sipliye y ap sipliye de komèsan wi pou vin fè depo. Ra moun ki fè depo labank se moun ki gen ponp gazolin yo wi. Piske yo rantre anpil kach chak jou. Men apre sa, komèsan an kenbe kòb li. Li kenbe kach li. Li kenbe kach li pou plizyè rezon. Premyè rezon an se ke si l depoze l, li p ap jwenn li apre sa. Men poukisa pou l al nan pwoblèm avèk bank lan, pou l al nan chèche sesi, li pa fè sa. Li kenbe kòb li. Donk otomatikman pa gen depo. Bank lan pa gen lajan. Dezyèmman, sou afè dola a. M ap gade yon reyalite nan dola a. Labank afiche 132, 133. Ok, goud pou yon dola. Men, se sa m ap di nou, ekonomi an se yon blòf li ye. Jodi an, pa gen presyon sou dola a, pratikman. Poukisa? Paske, dans un certain sens, moun pa vwayaje pase sa, pa gen vòl pase sa. Donk, gon presyon ki pa fèt sou dola a. Ou gen ayewopò ki fèmen, ou gen pò ki fèmen. Donk, kèlkepa, E dola pa gen gwo presyon k ap fèt sou li. Men gen moun ki bezwen li. Moun ki ap pase pa Sendomeng, moun k ap pral Panama, etsetera, se an kach y al achte. Enben rezilta, tout 132 ou wè li afiche labank 133. Si w bezwen, ann di w bezwen 10 000 dola ameriken. Men, ou konnen ke ou p ap menm ka adrese labank pou labank ta jere w 10 000 dola. Amwen ke w gen yon gwo tèt kontak ki negosye, etsetera. E lè sa a, jan w wè w pral fè l nan enfòmèl la, se konsa labank lan ap fè l. Sa w wè l afiche kòm to, to dacha, to de vant lan, lè l pral negosye avè w, li diskite avè w, men kisa m ka ba ou, men a ki pri, men a sesi sela. Menm jan avèk komèsan an ki gen dola, pa egzanp. Lè komèsan an gen dola, li diskite avè w, epi ou rele l, ou di l, monchè, monchè, m gon ijans la, m bezwen 10 000 dola, man. Epi l di w, enben, pa gen pwoblèm non, m ka fè w jwenn li wi la a 150. Moun nan di, oh, kòman 150? E 132 wi, 132, 133 wi, li afiche. Enben, ou konn sa komèsan ap reponn ou? Enben, monchè, pa gen pwoblèm. Okontrè, w ta ka rann mwen yon sèvis wi. E m ap bezwen w 20 000 dola achte. E w a fè m konnen lè w fin pran pa w la. Epi w rakwoche. Komèsan ap rakwoche. Men, lè moun nan rerele, l ap di, non, non, se sa m t ap di. L di, non, kòm ou di m ke se 132, 133 l ye, mwen di w, kòm ou gon kote ou pral jwenn li a 133 a, okontrè, lè w fin pran pa w la, fè m konnen mwen m ap al chèche yon bagay la. Men, komèsan konnen e nan tenten l pase w. Men ou menm tou konnen e nan tenten w pase tèt ou. Paske sa k afiche a, se jis yon bagay ki afiche, se yon afich. Men l pa reyèl. Moun ki ka enpoze to a, se moun ki gen lajan pou vann nan, peryòd. E otomatikman ke w bezwen l, ou p ap fè bak devan sa yo mande w la. Yo mande w 150, w ap bay 150 lan. Yo mande w 140, w ap bay 140 lan. Depi w bezwen l, ou pa pral nan gade, oh, monchè, ou tiye m. Bagay la, ou tiye m anpil wi, brother. E 133 mwen. Patwon, yo p ap menm fè deba avè w. Èske w konn nèg la se kanbis li ye? Li pa kanbis. Ou esplike l yon pwoblèm, li di w li gen sa. E menm jan w gen yon machin w ap vann. Ant lè yon moun vin mande w, èske w ap vann machin sa, m ta renmen achte l, avèk lè w mete a vann sou li, e de bagay diferan. Si w gen machin ou lakay ou, yon moun vin mande w achte l, enben, lè sa a, enben, ou ka mande pri ou vle. Ou pa t mete a vann sou li. Men otomatikman ou mete a vann sou li, moun nan pral ba w pri. Moun nan di, monchè, m ta renmen 12 000 dola pou li wi la. Nou mande 12 000 dola pou li. Epi ou di, a, monchè, m ap ba w 8 pou li. Li p ap bon non, fè l 10. Lè sa w negosye. Men si se ou k vin mande moun nan, monchè, ti machin sa m wè l, m wè l la, menn, m pa konnen non, mèt li pa ta enterese vann mwen l. Ah, monchè, sa pral depann si w vle ofri m. Ofri m yon kòb pou li. Lè sa di, non, konbyen ou panse l ka vann? Non, ofri m yon kòb. Men ane l, li 2000 konbyen, li gen mileyaj tan, that's it. Men ni, men ane l, men mileyaj li. Ok? Kòman ou wè ou ta ka bay pou li? Epi moun nan ofri w kòb. Gen de moun k ap kite kòb la ale. Men gen de moun k ap fè kòb la. Maten an m diskite avèk yon zanmi e ki pa dakò avè m pou yon desizyon ke m pran. M pran desizyon an pou de rezon trè emosyonèl e pou de rezon santimantal. Men misye li menm, li kwè ke li t ap pran lòt opsyon an pou de rezon pratik e de rezon rasyonèl, de rezon tout sa w vle. Men, èske nou konnen ke gen de moun ki gen dwa gen yon ti machin? M ap ban nou egzanp machin, pa egzanp. Èske nou konnen gen dwa gen yon moun ki gen yon ti machin ki la depi dè e dè zane nan lakou a? Gen yon moun ki mande l achte l, li pa vann li l? Paske gen yon chaj emosyonèl ki travèse ant li menm e ti machin nan. Gen dwa se te yon ti apye pi mal, se te premye ti machin li. Chak lè ti machin sa a li wè l nan lakou a, sa raple l efò ke l fè. Sa raple l kote l soti. Sa raple l ki wout li pakouri pou l rive la a. Li santi ke ti machin sa a se yon sous denspirasyon. Pou rezon sa a, l deside l p ap vann li. Kèlkeswa sa w ofri l pou li, l p ap vann li. Men gen moun ki p ap konprann li. Gen moun k ap di, a monchè, bagay la chita la, monchè, l pa itil anyen. Men jisteman, Swa w pa konprann, ou pa konprann ki kantite emosyon ki travèse ant nou de a, ant machin nan e ou menm. Èske w konprann? Li pa konprann li. Ok? Men, gen de chwa w fè, gen de moun gen dwa pa konprann li. Manman m, ekout, mwen te deside m pa pral mete manman m viv yon kote pou kont li avèk yon sèvant. M estime ke depi w fè sa, se nan izolman w mete l. Ok? Mete l, li nan yon anviwònman kote ke l ap kwaze a moun, l ap, jiskaske l mouri, l kwaze a moun, l ap kwaze a moun, l ap pale a moun, moun ap pale avè l, moun ap mande l kòman l ye, moun ap vin fè foto avè l, yeah. Li fè de twa jou anplis, m si de sa akoz de sa. Gras a sa. Cristiano Ronaldo, pa egzanp. Yo mande Cristiano, men poukisa, pou mwayen l genyen, l te gen dwa mete manman l, achte yon bèl kay, mete manman l. Non, misye ap viv a manman l. L ap viv a manman l, paske de tout fason, Cristiano gen dwa deside abite nan yon kay kote ke nan menm lakou a l mete manman l, te gen dwa nan menm lakou a, l ba l tout kalite moun ki pou avè l. Ou p ap konprann jwa de viv misye, le fèt ke l toujou a manman l, ou p ap konprann sa. Si w pa yon moun ki konn venere manman, ou p ap konprann, ou p ap konprann fenomèn sa yo, ou p ap konprann li. Gen nèg k ap di, a monchè, m pa t ap kite granmoun nan la, monchè. M pa t ap kite granmoun nan la, monchè. A, moun ap pede vin wè w, etsetera. Men, m pa konprann yon fraz konsa, pa egzanp. Men se manman w. Se manman w, se papa w. M pa konnen. Se papa w. Sa vle di ke gen de rezonman w pa menm bezwen fè, jisteman. Men, m pa pral goumen yon moun, chak moun gen eksperyans pa yo. Lè l reyaji konsa, se pa fòseman paske li engra, men se paske petèt gen de bagay ke l pase kòm move moman nan lavi l. M pa konnen. E sa konn rive ke anpil fwa, w jwenn de moun, pa egzanp, ki di w ke, monchè, paran yo te gen mwayen, men paran yo pa t fè pou yo. M konn tande de moun di sa. Men, ou konn poukisa mwen menm mwen pa reyaji sou bagay sa yo? Paske paran pa la pou l eksplike m kisa k te pase a. Ok? M pa konnen. Petèt ke jan w te vle monte a cheval sou bagay moun yo, moun yo di w yo gen prensip yo. Gen de paran ki di, pa egzanp, si pou m achte yon bagay pou ou ke w bezwen, si m achte yon bisiklèt pou ou, ou nan elemantè 1, si pou m achte yon bisiklèt pou ou lè w pral nan elemantè 2, mwen vle ke w vini avèk mwayèn 7. Paran ka kreye yon challenge avè w. Men kounye a, non sèlman ou pa vini avèk mwayèn 7 la, ou double klas la. Kounye a, w toujou vle pou paran w ba w bekàn nan kanmenm. Men, ekout, qui aime bien châtie bien. Men si, pa egzanp, m pa gen done sa a, epi w chita, m ap tann yon sèl son, se yon sèl moun m ap jije, men jijman an p ap byen fèt. Fò m tande toulède son yo. Fò m konnen, èske se rayi papa w oubyen manman w te rayi w konsa, ki fè ke yo pa t ba w bisiklèt la, alòske yo te nan sitiyasyon pou yo achte bisiklèt la pou ou. Ou wè? Donk, se pou sa fòk ou, lè w ap evalye, kèlkeswa sa w ap evalye a, gen yon seri de done si w pa genyen yo, ou pa monte a cheval sou yo. Gen de bagay ki gen dwa zanmi an esplike m maten an, non, li menm li t ap pran chwa rasyonèl la. Men li pa fin metrize laspè emosyonèl. Gen de rapò w ka devlope avèk yon bagay, gon rezon k fè ke w kenbe l. Gon rezon k fè ke w kenbe l. Mwen rankontre avèk Dumarsais Siméus. Men Dumarsais Siméus di m, ti valiz li gen anba bra l la la, li genyen l depi 43 zan. Li te kite Lestè avè l. Li genyen l depi 43 zan. Li toujou avè l. Se nonm nan k konnen sa valiz li itil li, se li k konnen sa valiz la pote pou li, se li k konn sa k nan valiz li. Ok? Men ou menm w ap di, mesye, ala nèg malpwòp, mesye. Mesye, o, nèg gen mwayen konsa, mesye, epi misye gen ti vye valiz la, ou p ap konn rapò l devlope a valiz la. Sa di pa jije l san ke w pa gen done, jisteman. Pa jije l san ke w pa gen done. Ok? Donk, reyalite ekonomik n ap viv la, se yon bagay ki tèlman grav, gen kote w al chèche MonCash oubyen NatCash, non sèlman w pa jwenn, gen de kote w jwenn yo pa ka ba w plis ke 2500 goud. Ok? Ann pran ka yon moun ki gen kont elaji, li di, ah, ou mèt mete 50 000 goud sou li, ou mèt mete 100 000 goud la, wi, pa gen pwoblèm. Epi lè w rive, ou pa gen okenn kote ke yo ka ba w kòb sa a. Men kijan w pral fè biznis nan yon ekonomi konsa? Kounye a, tout pwoblèm gen solisyon. Nan ka sa a, pa egzanp, m t ap eksplike yon zanmi, ou oblije fè yon sakrifis, w ap al achte kote yo pran chèk, w ap al achte kote moun nan gen yon kont an bank ke w ka depoze kòb la pou li, osi senp ke sa. Paske w pa gen kach la li menm, an swa. Ou pa genyen l. Paske pou bank lan, pa egzanp, ki Pòtoprens pou l ta voye, piske l nan biwo santral pou l ta voye lajan nan depatman yo, pa gen posibilite. Ou pa ka al riske fougon e pou sa, e ou pa ka itilize avyon, èpòt pa fonksyone. Tout jan ou gen pwoblèm. E lè sa a, m t ap di yon òganizasyon sa maten an, mwen di òganizasyon an, bon mesye, gon bagay senp. Ann di w di m pwosedi ou pa pèmèt ke w peye alavans. Pa gen pwoblèm. Men, ou riske pa fè aktivite a tou wi. Ya. Ou riske pa fè aktivite a. Paske kote moun nan pral jwenn lajan sa a? Dayè, fòk ou peye ala, fòk ou bay sa w ap bay la alavans. Sa se 1. Dezyèmman, fò w bay li bonè. Paske se pandan plizyè fwa moun nan pral chèche li, se kontak li pral miltipliye. Enben rezilta jodi a, gon kantite de tranzaksyon w ap fè, se lakay yon komèsan dirèkteman pou w ale. Ya. Komèsan e li k vin tounen labank lan wi. W al chanje chèk la lakay li. Depi l konnen w, li fè w konfyans, l ap pran chèk la epi l ba w ti kach l ap ba ou a. Ou wè kijan nou vin fè ekonomi an? Li vin frajilize moun nan. Lè moun konnen ke tout komèsan kenbe kòb yo lakay yo, otomatikman ou ogmante sou ensekirite l wi. Tout jan wi se pwoblèm. Paske sa m eksplike òganizasyon yo, lè w ap fè yon aktivite, pa egzanp, avèk yon patnè, pwosesis lan, se nou toulède k pou fè l bay rezilta. Donk, si se sèl mwen k pran risk la, pa egzanp, m al goumen pou m jwenn lajan an, epi ou menm ou jis chita, sèl sa w konnen, ò, lè bagay la fini, m a voye chèk la, li vin twò fasil. M a retounen sou sa, men kòm mwen te deja anonse nou ke gon reyalite ekonomik nou ladan l ki konplike anpil. Èske n konnen ke moun nou tande yon kantite de lidè politik di yo pral amnistye yo, e y ap mande pou amnistye yo, yo gon jan y ap avili nèg sa yo, se grav. Paske sa m rele avili. Chak lè, pa egzanp, yon bandi vini, epi li montre w ki kapasite de destriksyon ke l genyen. L ap detwi, l ap touye. Chak lè yon bandi vini, yon teworis vini, li montre w, pa egzanp, anndan yon kay, lajan, pil kès lajan, bagay konsa. Lanmò 100 jou, gon yon zo reken blan, li desann, l avèk yon kantite lajan, l ap distribiye ba moun, moun yo ap rele, men wa, men wa, etsetera. Men tande. Men chak lè ou wè imaj sa a e ke ou gon grenn bagay ke w di, ke w di ou pral amnistye moun sa yo, men se dlo w mete lan moulen yo. Paske nèg la konnen ke, ah, monchè, bon la, monchè, pa gen pwoblèm, enpinite total, amnisti kòrèk, donk, bon, m ap kontinye frape, etsetera. Lè w gade w wè nèg la vini, l kase yon kantite de bank, kantite de sikisal de bank, Epi l konnen de tout fason, moun ki ap pale pou yo pran pouvwa, yo di w se, yo pral amnistye yo, anyen p ap rive yo. Men sa pou nèg la pè la? Anyen. Men lè sa se avili l avili moun ki di sa yo wi. Ou konprann? Ann ta di yo ta di a yo pral amnistye nèg la, epi li fè, li gade yon pwofil ba, li fè yon rale kò l, li, ou konprann? Li fè yon poze. Non. Non. Li pa enterese.